Mezanmi, mwa ap chanje, nou konnen tout bagay chanje chak mwa. Chak mwa, ou mèt pa wè l sa fèt. E se rezon sa ki fè nou pote boul sa yo pou ou, se boul ki sòti chak kòmansman mwa. Men avan kite nou salye ansyen epi nouvo abòne yo, ou menm ki fèk tonbe nou di w byenvni ou pap regrèt. Nou kapab wè jan boul sen yo sòti, nou ka rele Bingo 27, nou te gentan ekri w li nou di w 27 ap tonbe, nou fè pòs la e nou te bay li nan VIP nou 27 pat ka pa tonbe, se 27 10 ki fèt Sent Terèz, fèt la ap fini demen kap premye. Ebyen nan entèval sa nou pote boul sa yo pou ou, wa marye la boul sen an, paske se 10 ki poko sòti nan pami boul sen yo. Ann pase nan boul ki toujou sòti chak premye rive le 5, swiv byen si nou bezwen fè lajan, fè l nan boul sa yo. 68, 68 soti le premye rive nan 5, chak mwa k kòmanse, 68 toujou renmen sòti, si l pa sot lajounen l ap sot leswa. Nou wè 11, 11 sot le premye rive le 5, e pa bliye fèt sen an 11 ap tonbe, 41 renmen soti a 02, veye maryaj sa 41 pa 02. Pou kòmansman mwa a, nou wè 77, 77 renmen soti a 25 oubyen youn aprè lòt. Maryaj pou nou veye 77 pa 25. 65 renmen soti avèk 32 oubyen youn tonbe lòt la tonbe. Gade byen, jodi a ki se 30 septanm, m ap fè videyo a, m ap poste l, anvan le 5 oktòb, m ap vin moutre nou tout boul yo sòti.